Nan lavi, ou pa dwe janm di jamè. Lavi tèlman gen sipriz ladan l, li ka mennen w yon kote ou panse ou pa t ap janm ye. Lanmou se youn nan pi gwo fòs ki genyen sou tè sa a. Renmen yon moun ak tout ou menm, se yon sakrifis ki ka koute lavi. À vrai dire, pa gen lanmou san sakrifis. Men trè souvan, lè l pi fè nwa a, se lè sa l pral jou. Ou pa bezwen pè, mwen se sibkonsyan w. Mwen la pou m ede w ak pwoblèm ou genyen nan lavi w. Wè de kat sa yo? Yo senbolize lavi w. Mwen pral prezante w de opsyon. M ap ba w fanm nan ak tout richès. Aprè 5 an, pri a peye a se lavi w, e madanm ou ap fou. Dezyèm opsyon, m ap ba w fanm nan, men demen lè w leve, w ap gen yon sajès, yon konesans ke pyès moun pa genyen sou tè sa a. Ou pral travay di anpil pou fè kòb pou w kapab viv avèk madanm ou. Sa l ye pou Aliwon? Mennaj Aliwon. Sa vle di, ou al ABK, ou pa konn ki zen k ka gen lòt bò a menn. Li mande m pou m vin ABK. Si moun yo goumen, si youn tiye lòt lòt bò a menn, sou kont ou l ap ye? Non, ban m di w. Yo, bagay sa gen anpil danje menn. Bon konnen, m ap kreye estrateji, m pral ABK. Ou pral ABK? Oh! Siwo, siwo! Sa vle di ou pral ABK vre? M pral ABK. M ap kreye yon estrateji. Èske w wè BK ka goumen avèk Non monchè, ki bagay goumen w ap pale la? Li ka tiye lòt lòt bò a menn. Ki bagay Non, pap. Jan w konnen BK renmen Aliwon epi tou pral al yon lòt fanm. M pap janm, m pap janm al ABK pou m pral kite sa rive nan yon ka ki pral pi grav. M ap lite pou sa pa fèt. Men m pral ABK pou m ka demontre demwazèl la m vin ansanm a BK. Enben, jan m wè w enterese avèk demwazèl, demwazèl, demwazèl sa, ki enterè w gen nan bagay sa menm? Baz. Ki enterè? Ou di l ba w tout òf. Ki enterè w gen? Manzè fè m tout òf menn. Manzè vle kraze relasyon. Depi m di w fanm nan vle kraze relasyon amitye m ansanm avèk Aliwon menn, manzè menm di m si m vle goute, si m vle rantre nan vi Bondye mete l la, sa pa yon pwoblèm. Yo, yo, afè bòbòt sa w konnen, bòbòt mete tout zanmi nan diskisyon, fè len tiye lòt poutèt yon vye bòbòt mèt la. Chaje lòt bòbòt menn. M konprann sa w di a menn. Men m ap fè yon fason pou m analize ka a e m pral avèk kanmenm. Ebyen, ann vire dèyè avè m non baz mwen. Antouka, e kote w m te vini egzak pou m ka. E jan m di w la. Wi, m te, ou kwè m te pale de sa ansanm avè w deja? M gen pou m vin kote w. Ben ok. M gen pou m rele w ankò. N ap pale? Tankou men menm, sa w gen w kole nan fès mwen konsa? Kòman w ap gade m de la tèt o pye, bon bagay ou sou mwen? Eksplike m. E moun tankou w ka pran mari moun nan? Mari moun? Ou konn m lese nèg ou an pou ou depi dat. Oh, ou pa lese l mwen vre. Mwen pi mal ke mòpyon, tout kote m fè ou nan mouda m. Listen, m toujou tande w toujou avè l. E tann m t ap tann ou nan pisin nan wi avan yè. E bon mwen. Nan pisin nan m t ap fini avè w. Sa mwen ti sou t ap pede di m pou m ale, pou m ale, domaj m pa t ale. Ou p ap kite Aliwon avè w? Tande, ban m di w, mòpyon ye. Kòman sa? Mwen konnen nan mouda w ap tenten, ou tankou vè, ou tankou vè. Ban m di w ti pawòl bèl bebe. Pou w ap pran nèg moun, pou valè nèg m konnen w genyen, pou bouzen m konnen w bouzen, e sa w ap sèvi avè l? Ou konn sa k bèl la? Telefòn sa. Tale, tale, tale. Sa. Ou konn sa k bèl la? W ap pale kòmsi pou valè nèg mwen m pa wè diferans ou non ansanm avè l. Oh, gade pou wè bebe. E pa de sa m ap pale w, men fò m wè fò m lòt machin nan lari, gade w. Sa m genyen? Men m vire. Wi. M tounen bèl bebe. Bèl bebe. Sa m genyen? Kiyès ki di sa? Sa m genyen? Mwen t ap pede mache pran mari moun, m pa ka konprann manzè menm. Mari? Mari kiyès? Mari pou? Ou bouzen anpil wi. Frè m! Aliwon ban m di w baz. M te byen bezwen w menm pou sa. Yo, sa w di m. E pou ki rezon madanm ou di w pisin nan pa t fèt? Manzè rele m menn, manzè di m tèlman pa santi l byen menn. Se yon bagay grav. Gen lakay manzè a m gen pou m al la, paske manzè di m li pa byen menm menm menm. Lè di w li tèlman pa santi l byen, e sa k fè pisin nan pa fèt. Ou konn manzè renmen w anpil Aliwon. Amò, tonè boule m. Men mwen pran tan mwen konn sa bagay grav. Manzè renmen w. Anpil menm. Ou konn sa manzè te di m? Manzè pwopoze m pou m vin a Rebecca pou li wè pisin nan. Mwen etone. Sa, ban m yon Manzè pwopoze m pou m vin a Rebecca pou li nan pisin nan. Kòman pwopoze m vin a Rebecca? Wi, pou m vin a Rebecca pou li nan pisin nan. Bouzen m lan fè diferans de pa w la. Manti. Manti. Gade w byen pou wè, gade m byen pou wè. Ou pa wont? Pou w ap fin koupe avèk yon nèg menm yon kòb sa fè dlo l pa ka ba w pou lave bòbòt ou. Epi mwen m pa wè miyò ke sa non. M vire m tounen m pa wè moun k ap pale a. Ou pa ta ka wè l bebe. A sa k nan men w lan zorat. Si gen pou zorat mete m kanpe mete w kanpe w ap wè kiyès k ap pran pou zorat. E m poko fin avè w, m ap jwenn avè w wi. E m nan mouda w jiskobou. M ap ret tann ou tou wi cheri a. Dayè ou wè m pa pè w. Ou wè sa w ap sèvi a sèvi l fò. Ou te rete ou pa t vin nan pisin nan. Sa m t ap vin fè? M t ap fini avè w. T ap fini avè m, bouch ou ap tranble. Vanessa! Kisa? Papa ou menm kite m pale. Sa, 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 sa k gen la? Sa gen? Sa, sa nou gen la menm? Sa papa m ap di m la, ou pa pale m ap pale avèk yon moun, ou son kote ou soti, ou antre, o sa k gen la? Sa k gen la kisa? Men Vanessa depi yon lè m tande, m tande vwa w. Hein? Papa pa fè m sa. Enben e fanm ou? Kòman e pran la, e pran la mache pran nèg nan zòn nan la, e madanm ou? Kòman ou te fè pa bo la? Sa m pa renmen lè w ap pale konsa. Bon m di w, ou konnen fòk nan zòn nan m di w fòk son modèn. Fòk nou son modèn. Kòman ou nan zen menm ke m pa konn what the fuck sa w te gen pwoblèm avè l la. Se ki nan ki nan zen w te ye avè l? Hein? Li fon bagay w ap kanpe w ap di sa l fè la ou pa renmen l. Men kòman ou kanpe w ap fè zen nan lari a. Wi papa silvouplè m gentan konprann ou gon bagay w ap jere. Jere l avè l kite m jere sa m ap jere a. Demwazèl ale cheri ou mèt ale. Demwazèl ale. Kòman pou l ale a? M ap pale avè l ap di l ale. Vava, ann ale cheri. Kote m prale? M pa pral okenn kote papa. Li prale kite m la. Bèl manman, ti pitit mwen, ou mèt ale cheri, ou mèt ale. Kòmè granmoun ou yo pale ansanm avè m prale men m pa deplase pou manman akrena sa. Men gen kò la malsen. Ata gaz. Men ou pa respekte m. Ou pa respekte m. Papa ou wè ou menm? Ou wè ou menm? Men ki pwoblèm ou gen? Ah m konprann ou wi. Ki pwoblèm ou gen avè m? Anfèt se pou ta pran pou mwen konnen ou oblije ap pran pou ti bouzen sa. Aliwon. Manzè di m kenbe sa an sekrè. Mwen menm ki se m konnen yon mwen, m chwazi di w sa. Aliwon. M pa ka di manzè e pa renmen l pa renmen w. Men baz, se mwen pou menm, m jere tèt mwen a manzè. Lè fini Vava e pa pou le moman moun nan diskisyon, m gen bezwen w. Sa pou fè m bezwen m nan? Mwen bon banm tout ti pawòl. Sa vle di ou gen bezwen ou pa ka tann m rive lakay la? W ap mache dèyè m nan tout zòn nan la. E ou fè m pa kraze figi ti bouzen an la wi. Ah ann kite bagay sa. Ou wè pou le moman la, fanmi an an danje. Kòman an danje a? Fanmi an danje. Ou an danje oubyen fanmi an an danje? Kòman, kòm, ke, ke, e, kòman, e, e mwen k an danje a? Ou wè tout sa w ap di a la tout se bobin. Ou an danje. Fanmi m pa ka an danje. Ou an danje. Sa vle di gen mwen menm m ap fè tout mwayen posib mwen menm pou m pa janm mele nan anyen moun. Ou an danje. Enben. Men cheri, kite m fin pale non. E pa pou le moman non kòkòt. Pou nou nan diskisyon, pou nou nan pwoblèm non. Ban m esplike w. Ouh, kès m ka di? Pale non! Sa papa m gen la? Vava, ban m di w. Pandan m ap pale, m ap pale a jan konsa. Sa papa m gen la? Pandan m ap pale a jan konsa, lè m ap gade voup! Ange ap disparèt. Kòman Ange ap disparèt la, papa? Sa w vle di m la? Ebyen, sa ke m di nou an danje a wi. Jiska prezan la, se ou menm ki an danje, se ou ki mete nou nan tout bagay sa. Si w pa t al makònen kò w avèk vye bagay sa yo, sa pa t ap janm rive la. M pa konn kisa m ap fè. Kounye a sa m pral fè la? M pa konnen tou. Kòman Love la? Espri a te di konsa l pa gen dwa renmen avèk lòt moun deyò. Li te plake avèk ti nèg anlè a. M pa konnen se poutèt li plake avè l la ki fè yo disparèt Love. M pa konn kote Love ye. Ki rapò Love genyen avèk espri a? Paske manzè prè pou l fè Rebecca whatever mal li vle a. M pa ba w manti, m santi m cho, m santi m kontan. E mwen te fè pis la. Sa vle di manzè ofri w kraze l pou pou vin a Rebecca pou li nan pisin nan. Bon, manzè di w konsa, e santi l pa santi l byen fè pisin nan pa fèt. Sa manzè di m wi menn. E mwen k di m p ap vin a Rebecca. Ki fè pisin nan pa fèt. M blo l. L ap ret tann mwen, mwen menm m blo l. Se sa k fè pisin nan pa fèt. Shit. Bro, bon m al repoze menn, m pa santi m byen menn. Men mwen menm nan ka sa, kisa pou m fè la menm? Ban m di w ti wè papa, ou potko janm di Ange-Love anyen, mete Ange-Love alèz toujou. Pandan se tan mwen menm m te di w m ap mete l alèz. Non, m poko di l anyen. Kèt! Enben, ooh. Enben, gade, sa pou m ta fè la? Gade operasyon pou m ta fè. Pou m ta pale avè yo. Pou m ta pale avè yo. E pou yo ka wè kòmsi ti bray la. Pou m kòmanse koresponn avè l, petèt yo ta di m on mo. Non, pwoblèm an andire la. Men papa, sa pou n fè? Ann met kò nou deyò pou n konn sa n ap fè non. Paske e ti sè m Ange-Love ye, m p ap kite nenpòt bagay pase l. Se te ou menm m t ap kite w rete nan afè w paske e afè w yo ye. Enben, pitit mwen, e nou k pou n met tèt nou ansanm, nou pa ka nan diskisyon la non. E jwenn la, bon m ap de kou yo kòmanse m jwenn, yo wè m jwenn a ti nonm nan. Yo kòmanse fè sa y ap fè pou mwen. Ann ale non. Poukisa pa fè la pito? Jodi a fè plizyè jou m pa ka wè pitit mwen yo. M pral fè entèpelasyon mwen menm pou yo di m kisa k pase. Bagay la pa ka pase konsa, e pa sa yo te di m. Anpami, ou rele m men mwen. Ah wi, mwen nou la. Se pa kondisyon sa n te gen. M ap pale avè w, se rete m rete m pa wè pitit mwen. M rele w la pou w ban m yon segonn chans, anben m a pitit mwen an. Aprè pou m fè kou m konnen sa w di yo pou m ranpli kondisyon yo. Èske w pa konn kondisyon yo deja? Wi men m konn kondisyon men e pa konsa nou te pale. Kòman nou pran timoun nan nan men m la menm? Yeah, pitit fi w la nan mond envizib. Tatil! Jan w tande a, nan mond envizib. Oh Bondye, bon, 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 e pa konsa. Antoulèka, n ap ramnen l pou mwen tout kondisyon nou te di m ap ranpli kondisyon yo nèt. Men anpami nou te gen yon delè, fò w respekte sa, ou konn sa? Wi. Ban m yon segonn chans, ban m yon segonn chans. Ou konnen m pa bay chans de fwa. M konn sa, wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Wi. Ou mèt antre, w ap jwenn li sou kabann lakay ou a. M ap jwenn li sou kabann lakay la?